Mesdemoiselles, mesdames et messieurs, zanmi m, fanmi m, fanatik mwen yo, monkonpè m yo, makòmè m yo, mes futurs compères et commères, jodi a mwen kenbe mikwo a, men se bebe m yo ki pral pale. Ala bèl sa bèl lè yon fanm tankou m gen yon gason bò kote l. Mwen pa vin fè elòj pou tèt mwen, paske onè a se pa mwen ki merite l. Bèl fèt sa jodi an rive posib gras ak pasyans, volonte e sitou anpil lanmou ke mesye Plezidò pote nan kè l pou mwen. Ala bèl sa bèl lè bebe poko menm fèt men li santi prezans manman l ak papa l bò kote l. Lè konsa, bebe kontan, bebe souri. Li pa ka tann ankò pou l wè solèy. Plezidò cheri, ou se yon gason beni. Ou t al chache youn, ou jwenn de. Sa pwouve ke ou te byen travay. Rete pou m di w felisitasyon paske ou pral papa talè konsa. Mèsi paske ou pa t kontante w pou jwe sèlman, men ou te chwazi jwe pou w genyen. Ou te choute, ou fè gòl. Match la fini 2 a 0. Bat yon gwo bravo pou Plezidò. Ti Choline cheri, mwen gen anpil fyète pou m anonse w ke talè konsa ou pral gen okipasyon. Avèk 3 timoun nan pye w, Cholen avèk 2 bebe sa yo, m garanti w pye w pap lejè ankò. Mwen santi lespri m kòmanse anpè e fòs mwen renouvle pou m travay plis pou m garanti bon jan swen pou tout fanmi an. Ann bat yon gwo bravo pou Ti Choline. Aprè nou fin tande tout bèl pawòl sa yo, m ap envite nou ouvri zòrèy nou byen gran kote ke nou pral odisyone yon chan spesyal ke Sucette avèk madanm mwen pral chante en l'honneur de bebe sa yo ki ap gen pou pran nesans trè byento. Bonne audition! Pitit mwen, ou se kè mwen, se kè w tou. Lè m ap pale w se pou byen. Lè m ap pale w se pou byen. Gen de pitit ki pa renmen manman yo. Manman toujou renmen tout pitit. Pitit mwen, mwen se kè w, ou se kè m tou. Lè m ap pale w se pou byen. Lè m ap pale w se pou byen. Gen de pitit ki pa renmen papa yo. Papa toujou renmen tout pitit. Manman toujou renmen tout pitit. Papa toujou renmen tout pitit. Poko non Plezidò pou pawòl la pa soti nan foto a. M pral di de twa pawòl la. Mezanmi fanatik nou yo tapote live la, tapote, tapote, tapote. Paske m santi live la ap desann, m bezwen live la pase a 5000 moun kounye a. Tapote, tapote, tapote. Nou prèske rive. Epi timoun pa neglije, ede m pataje live la. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, tapote, tapote, tapote. M bezwen live la monte, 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 monte. Talè la fò n ta pase a 20 000 moun la. Degaje n, pataje live la, pataje l, pataje l, pataje l. Voye l bay tout moun sou gwoup nou. Ma, ma, mami! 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 Kisa ki tapote, tapote, tapote a? Tapote a Cholen, se lè w tape dwèt ou sou ekran telefòn nan plizyè fwa wi. Sa montre ke ou enterese a sa k ap fèt la. Lè konsa, live la mache pi byen. Plis moun rejwenn nou. Ou tande Cholen? Tapote, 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 tapote pou manmi, tapote pataje, pataje, tapote, tapote, tapote pou manmi. Fè live la mache pi byen. Gwo evènman sa n ap viv jodi a se yon rèv ki vin yon reyalite. Sa fè kèk tan depi Plezidò te gaye nan lari a, tankou gason ki gen pye poudre. Li te toujou agoch adwat ap tyeke ti grenn sou kote. Jodi a, avèk de lòt bebe sa yo ki pral ajoute nan kay la, Plezidò pral sispann mache san bezwen. Li pral gen anpil bibwon pou l lave, anpil daypè pou l chanje, san konte de bebe yo pou l fè dòmi. Gras ak efò pa nou, nou te arive achte kèk bagay, men ki pa ase. N ap gen bezwen plis toujou. N ap envite tout moun ki anba live la, marenn, parenn, zanmi, fanmi, pou kòmanse depoze kado ke yo pote pou bebe yo. Ann kòmanse fè sa kounye a, yon fason pou n ka jwenn ase tan aprè live la pou nou patisipe nan gwo resepsyon ke fanmi an prepare pou nou tout. Ma, ma, manmi! Manmi! Manmi wi! E mwen menm, apa w pa mande kado pou mwen? An? Ou vann tout marenn mwen yo, tout parenn mwen yo, bay lòt bebe ou yo? Non Cholin pitit gason m cheri, ou pa bezwen fè jalouzi non. Se kado ti frè w ak ti sè w, se kòmsi se te kado pa w. An, se sa w di manmi? Se kòmsi? Enben se pa lakay la bebe w yo ap vini. Non non, m p ap resevwa yo mwen menm. Yo p ap vin ranplase m. Ti Choline, jodi a se avèk anpil fyète, anpil kè kontan, ke m ap remèt ou kado sa yo. Mwen konnen ke w merite plis ke sa. Sepandan, resevwa yo kòm senbòl ki temwanye rekonesans tout yon kominote pou bèl travay ke ou akonpli nan kominote nou an. Anplis de sa, se yon fason pou nou akeyi bebe ou yo, k ap vini nan mond lan avan lontan. E nou espere, lè y a va grandi, yo va swiv tras ou. M ap pwofite felisite Mesye Plezidò pou gwo akonplisman sa a. Kenbe fèm, pa moli. Tout sosyete a kanpe avè w pou bay bebe ou yo bon jan fòmasyon, bon jan ankadreman pandan ke y ap grandi. Mèsi. Sisèt, nan non pa m ak nan non Plezidò, m ap resevwa kado sa yo avèk anpil kè kontan. Se menm lajwa sa ki gaye nan kè tout fanmi an, pou tout kado tout fanatik Zen Katye yo voye pou nou. Tout apresyasyon sa yo montre m ke lè w fè yon bon bagay, yon bèl bagay nan yon kominote, kominote a pa pran sa alalejè. Depi jodi a menm, lis la ouvri pou tout moun ki swete enskri non yo kòm parenn oubyen marenn bebe mwen yo. Men kòman n ap fè sa. Ekri tifi oubyen ti gason nan espas kòmantè a. Konsa, m ap konnen si nou swete parenn oubyen marenn tifi a oubyen ti gason an. Epi, n ap pataje live la bay tout moun pou yo ka temwen ke nou se yon vrè marenn oubyen yon vrè parenn pou bebe mwen yo. Antretan ke n ap kontinye voye kado pou bebe yo, m ap pwofite pou mwen anonse nou yon bòn nouvèl. Tande sa! Èske w te konnen Zen Katye ap travay pou ofri w pi bèl sèvis, pi bon sèvis e chak jou pi plis? Men wi! Èske w te konnen kounye a gen posiblite pou shopping sou Zen Katye? Enben wi! Sa w ap tann? Klike sou ti panye a, gade pou wè ki kantite pwodui ke nou mete disponib pou ou. E tout pwodui sa yo gen rabè sou yo. Oh, sa w ap tann? Shopping sou Zen Katye, epi w a ban nou rezilta. Se yon fason tou pou w kapab sipòte aktivite ki ap fè w ri, ki ap fè kè w kontan tout lajounen, tout lannwit lan. Nou mete e n ap kontinye mete pwodui de bote de bòn kalite ke w ap ka itilize pou tout okazyon. Nou mete e n ap chache chak jou pi plis pou ou tout ti ekipman ki ka fasilite w fè manje w pi fasil, pi vit e pi byen, pou tout fanmi an kapab satisfè. Ala bèl bagay se lè moun konn fè manje byen! Anplis de tout sa, Zen Katye ap chache mete pou ou tout ti gadjèt elektwonik ki kapab rann lavi w pi bèl e pi fasil. Pa bliye, chòping nan Zen Katye se yon plezi. Anplis, se yon satisfaksyon pou tout kliyan. Fè sa kounye a! Vizite shop nou an, ou p ap regrèt. Mezanmi timoun, pandan n ap patisipe nan resepsyon an la, ann pwofite nou menm ki potko abòne avèk Zen Katye, ann fè sa kounye a, pa kite moman an pase. Zen Katye gen anpil moun, anpil moun vrèman, anpil moun ki renmen l. Vin fè pati de moun sa yo afenke chèn nan kapab avanse pi lwen e pi vit pou ke anpil moun kapab jwenn menm lajwa ke nou tout nou jwenn nan Zen Katye. Pa bliye, Zen Katye sou Facebook, li sou TikTok, li sou YouTube, li sou Instagram. Mezanmi, pote kole! Ann fè Zen Katye gaye nan tout mond lan! Jan n ap gade a, se yon kokennchenn resepsyon. Nou gen bwason, nou gen gato e plizyè kalite gato, nou gen pizza, nou gen plizyè kalite pizza e nou gen dend avèk poul boure. Mezanmi, vini patisipe, vin enjoy baby shower ti Choline nan ke nou tout nou t ap tann. Hey, pandansetan, m kòmanse santi ti doulè wi. Hey, piga tranche a vin pran m la non mezanmi. Adje o!